vle di nou, bagay sa, nou dwe stope l. Bagay pratike maji, fè sakrifis, fè tenten, rele dyab. Bagay yo rele w lè w gen kontra, se pa jwèt non, menm a Bondye ou gen kontra. Lè w wè ou pa swiv sa Bondye di w fè a, li pini w, oswa w mande l padon. Bagay rele dyab. Kounye a, chanje tè a, fè tè a vin tounen yon peyi madichon. Tout moun ki gen foli al fè dyab se an Ayiti. Moun gen foli wè zonbi se Ayiti. Moun gen foli fè moun mal pou yo rich avan lè yo se Ayiti. Pwòp Ayisyen ap di w si w ap fè biznis ou pa gen dyab ladan l li p ap mache, se konsa sa mache. E se laverite, ki moun nou pwomote? Se moun ki nan dyab, se moun k ap fè maji, moun k ap fè bagay yo pa dwe fè, k ap pran peyi a antre l plis nan voksal, nan salte, nan mechanste, nan krim. Tout gason ayisyen kounye a se nan masisi majorite de nou. Gon fanm mwen di w fi a gen 25 an a mari l, li gen 7 timoun mwen kwè, fi a twouve mari l sou kabann avèk yon nèg, epi nèg la di w konsa m te nan masisi depi lontan. Depi kilè bagay sa yo te konn fèt konsa? Nou pa wè pli fon e pli fon e pli fon, nou panse e je nou ki ouvè epoutan se nan lanfè nou prale. Peyi a ap fondre nan salte, nan grangou, nan vyolans, nan krim. Nou menm nou la, nou nan abominasyon. Gason avèk gason, fanm avèk fanm, tout moun nan salte. Kounye a nou panse n ap avanse. Non, se nou menm ki stope peyi a, paske on nasyon ki pa genyen Lesentespri Bondye avè l, ki pa genyen klète avè l, yon nasyon ki pa genyen Bondye avè l, peyi a pa ka mache, paske pa gen peyi san yon nasyon, pa gen nasyon san peyi. Fòk ou konnen, ou dwe panse a lakay ou, ou dwe mande Bondye pou l padone w, ou dwe repanti. Ap vin kriye, kriye, nou menm nou pa gen lespri. M jis met pye m an Ayiti, yon bagay touche m. Ou pa ka grandi Ayiti tout vi w pou w wè sa k ap pase nan peyi a, pou w vin isi pou w pa konprann se nòmal. Menm si w pa janm kite povrete, mentnan w vini nan peyi devlope, ou wè kijan peyi devlope mache. Ou pa wè sa k ap pase nan Etazini la? Bondye pa konn nan jwèt a moun lò l di w pa fè yon bagay ou fè l non. Sou tout sa w wè k ap pase nan moman sa yo, yo ekri nan labib wi. Si w wè m te kòmanse li bagay, gen anpil bagay m t ap pwoteje. Moun milyonè, milyadè sa yo, pa wè kijan Bondye ekspoze yo, yo tout ansanm, yo nan, bon, tout peyi an Ewòp, ou tande peyi Ewòp sa te nan gwoup sa, yo te nan gwoup sa, ou pa wè kijan yo ekspoze yo. Bondye konn nan griyen dan a moun, w ap fè kaka ou panse ou ka kenbe l pou lavi. Bondye ap ekspoze w, ou pa konn kijan non. Se repanti wi. Mwen menm ki di w sa, nou nan dènye moman, ou dwe repanti pou peyi a.